M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou koze èske yon fanm ki ap bay tete kapab manje ze oubyen tou èske l kapab bwè lèt. Nan videyo sa, nou pral konn tout bagay. Lè w fin gad videyo sa, yon fason pou montre m ke w renmen travay lan, se pataje pou pataje l, sa ap montre m ke ou vrèman apresye travay lan. E si w poko abòne, le moment est venu. Ze yo gen pwoteyin ladan yo, yo gen vitamin, kòm vitamin A ki bon pou sante zye, li genyen omega 3, li gen asid gra, E anplis tou, li genyen fè ladan l, li gen folat k ap pèmèt ke selil sangen yo e mwal epinyè lan devlope pi byen toujou. Nou pa sipoze manje ze chak maten, men li enpòtan pou ke nou pran l 3 a 4 fwa pa semèn, ki vrèman bon pandan ke n ap bay tete, nou kapab remake nou konn fèb dèfwa, ze an ap ban n plis enèji pou ke nou pi byen alete bebe. Pa bliye ke lè ke nap alète, nou souvan santi nou fèb paske nou bay tete twòp. Donk kòmanse mete ze nan aliman ou ka fasilite ke bebe pi byen devlope e ou menm tou ou toujou rete avèk menm enèji an pou ke ou pi byen alète bebe ou. Èske yon fanm k ap bay tete kapab bwè lèt? Wi, yon fanm k ap bay tete kapab bwè lèt, paske lèt lan chaje avèk pwoteyin e kalsyòm ki bon pou ni manman an avèk bebe an. Bebe an tou, kalsyòm nan ap fasilite ke zo l grandi pi vit. Pa bliye ke lè ke nou manje yon bagay, bebe an pran l an lèt. Li enpòtan pou ke nou nouri nou de sa ki vrèman gen vitamin k ap fasilite ke bebe toujou rete an sante. Manman yo tou, nou kapab bwè dlo anpil pandan ke nou ap bay bebe tete, k ap fasilite ke lèt lan vini pi vit toujou. Se videyo sa a ke m te pote pou jodi an, m espere ke n ap apresye l avèk yon like, yon pataj, yon kòmantè e yon abòne. A la pwochèn pou yon lòt videyo.